Bondye beni w. Bondye beni w, nou salye maten a la glwa de Dye. Maten nou pral wè nan Matye 6, vèsè 19, kisa li di? Pa anpile richès nou sou latè, kote vè ak lawouj ap manje yo, konsa vòlè kapab vòlè yo pote ale. Okontrè, anpile richès nou nan syèl la. E de nos jours w ap wè, gen anpil pastè, gen anpil, m mèt di, m a di, e raman pou jwenn yon evanjelis ki gen lajan. Men pifò pastè dans le monde yo rich. E tandiske la pawòl, la Bib di konsa, piga nou anpile richès nou sou latè. E ou pral wè, pastè sa yo nan rasanble yo, w ap wè menm pwòp sèvant ou sèvitè k ap sèvi yo, menm kay yo pa ka peye, menm pitit yo pa ka voye lekòl, menm manje yo pa ka manje. Èske w konprann? E tandiske pastè a rich, Laj akant li chaje lajan. Lakou lakay li chaje machin. E tandiske dyak legliz li kann kondi, li pa fè yon jès avè l avèk yon machin. Alevwa pou l ta fè yon jès avè l avèk yon moto. Se sa Labib di nou. An nou sispann anpile richès nou sou latè. Lè nou mouri, nou pa pral avèk lajan. Frè m, sè m, lè w mouri, nou pa pral avèk lajan. Nou prale epi n ap kite lajan, tout byen materyèl isiba. Sa ki enpòtan, se nanm nou ki enpòtan pou Bondye. Lajan nou pa enpòtan pou Bondye. Ou te mèt te posede tout building ki gen dans le monde. Ou te mèt te posede tout machin chè dans le monde. Sa yo pa enterese Bondye. Sa ki enterese Bondye, se nanm ou. Se nanm ou ki pi chè pou li. Ou te mèt te posede tout lajan ki gen. Pou Bondye li menm sa yo se fatra yo ye. Men sa ki enpòtan se nanm ou. Èske lè w mouri ki kote nanm ou pral repoze? Ann ale pi devan. Lè w pran Matye 7 e vèsè 7, li di, Mande, y a ban nou. Chache, n a jwenn, e frape, y a louvri pou nou. Moun ki chèche, va jwenn, y a louvri pou moun ki frape. Èske gen youn nan nou ki va bay pitit li yon wòch si li mande l yon pen? Èske l a ba li yon koulèv si l menm ki mande l yon pwason? Bondye se papa nou. Nou se pitit Bondye. Nou koute Bondye trè chè paske li peye pou nou kach. Kòman si mwen avè w mande Senyè a yon bagay, kòman pou l pa ta fè ba nou l? Pou l pa ta ba nou l, e sèl si l ta wè nou poko nan matirite pou nou jere l. E sa fè gen de bagay ou kapab mande Senyè a, li kapab wè sa w ap mande a, epi pi devan se li pral retire w nan, se li pral retire w nan levanjil. Pa bliye Senyè a li menm li pa negosye, li p ap negosye nanm ni a okenn anyen. Si l wè yon bagay ke w mande l, e li wè sa w ap mande a, pi devan li pral retire w nan Kris, ebyen li p ap ba ou l. Sa ka pran yon dèzane epi lè l wè w vin gen matirite pou jere l, epi l ap ba ou l. Pa fè tèt cho. Pa kraze kò w. Pa al fè tenten pou tenten. Sispann vann chè w. Nou se pitit Bondye. Ou se pitit yon wa. Menm si w ta wè w ap trennen, menm si w ta wè gade w ap pran tout kalite desepsyon ki genyen sou latè. Menm si w ap pran tout kalite de imilyasyon ki genyen sou latè. Wi, fòk nou pran yo. Fòk mwen avè w, fòk nou pran yo, fòk nou soufri. Fòk nou pase nan wouj kwense a. Fòk nou pran yo. Paske Jezi Kris li te pase plis ke sa. Men pa al fè tenten pou tenten. E sa fè w ap wè de nos jours gen anpil jèn fi ki te nan koral, ki te dan la jenès, ki te nan anpil aktivite y ap fè pou Bondye. Epi yon bagay yo gen dwa ap mande Senyè a, epi Senyè a poko ba yo l, epi yo kite sa, yo lache sa. Mwen vin di w maten an, si pa prese dan lavi, sispann prese. Pa prese dan lavi. Pito w mize nan wout men ou pote bon nouvèl. Pito w mize nan wout epi pi devan ou jwenn souri w la. E sa fè gen anpil jèn fi w ap wè satan ap gaspiye. W ap wè anpil jèn gason satan ap gaspiye paske yo prese dan lavi. Gen moun nan, moun nan fèk parèt, li bezwen gen lajan, li bezwen woule bèl machin, li bezwen gen posede bèl chato. E tandiske li p ap travay, men l bezwen gen lajan. Men kijan w pral fè gen kòb cheri? Kijan w pral fè gen kòb zanmi m? Fò w travay pou gen kòb. Ou wè, men sa vèsè a di w, li di fwape. Li di moun ki fwape, li va louvri pou li. Lè Senyè a di fwape a, li pa di w, e se pa, e pa pòt simityè l di w al fwape. Li pa di w al fwape pòt ka ougan, pòt ka manbo, pou al dèyè boul bòlèt. Pou al bay moun. Se pa sa lapawòl Bondye di w. Li di w fwape. M va louvri pou nou. E li di moun ki chèche, li va twouve. Lè l di w chèche a, se pa kay dyab pou w ale. Se pa nan pye sen l di w ale. Se pa nan jete dlo, jete kafe devan bawon li di w chèche. Men li di chèche m. Chèche moun ki chèche, yo va jwenn. Si ou chache Senyè a, ou va jwenn. E si ou mande l, li va ba ou. Avèk pasyans, mwen avè w, na va rive resevwa ke sa nou mande Papa nou an. Si ou pa gen pasyans, zanmi m, ou p ap kapab fè levanjil. Si ou pa gen pasyans, ou p ap kapab rete o pye di Mèt. Si ou pa gen pasyans, ou p ap kapab rete dan la santifikasyon. E sa fè w ap wè Satan, li gen yon estrateji li anplwaye pou l gaspiye jèn yo, pou l gaspiye jèn fi, jèn gason, ni madan marye, mesye marye, ni pastè. Kisa l anplwaye? Se lajan. Li fè nou renmen lajan. Li fè nou anvye. Li fè nou gen lanbisyon pou tout bagay. Tankou si m wè frè m nan la posede yon kay, epi sa w tande la, li fè m anvi posede l tou. E tandiske m pa konn kisa moun nan te fè ki fè l te posede kay li a. Gen moun nou wè ki posede gwo bilding, gen moun nou wè k ap byen mennen, se pa konsa non. Gen moun nan se yon pati nan kò l li bay pou l kapab byen viv malgre li konnen gen yon lè l ap mouri. Men se yon pati nan kò l li bay pou l kapab byen viv li menm. E sa k fè, lè w wè yon moun posede yon bagay, Pa al fè tèt cho pou genyen l. Pa al bay tèt ou pwoblèm pou genyen l. Pa al rayi moun nan pou sa l posede a paske ou pa konn ki sa l fè. Ou pa konn ki sakrifis li fè pou l posede sa l genyen an. Ou pa konn ki sakrifis, ou pa konn nan ki san ke men l tranpe pou l posede machin nan. Ou pa konn nan ki san men l tranpe pou l posede gwo bilding sa ou wè l genyen an. Gen anpil pastè, men yo tranpe nan san. Gen anpil pastè ki nan jete kafe, ki nan jete dlo devan, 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 devan lwa. Paske pou yo kapab rich, pou yo kapab gen lajan. Gen anpil pastè dan le mond, laplipa ladan yo, k ap sèvi dyab. Anndan legliz yo pa senp. Maten an m vin di w, sispann bay tèt ou pwoblèm lè w wè yon moun posede yon bagay. Sispann rayi moun pou sa l posede. Sispann gen lanvi pou sa yon moun posede pou dèyè genyen l tou. Gen moun nan ki di konsa, avan m mouri fò m rich. Kijan w pral fè rich? Ou pa t leve nan paran ki gen lajan. Kijan w pral fè rich? Se yon sèl opsyon ki gen. Ou pral bay yon pati nan kò w pou gen kòb. Epi apre yon tan, epi dyab la manje w dèyè l. E si w betize menm pitit ou l ka manje. Gen moun y ap sèvi dyab, sèvi gwo vye espri, epi gon tan k rive, dyab la manje pi bèl pitit yo genyen an, dyab la manje l. Ou ka wè timoun nan nik rete la l tonbe l malad. E poutan timoun nan se pa yon bon maladi l genyen vre. Sa vle di ke se sa ke paran l ap sèvi a, se sa ke manman l oubyen papa l ap sèvi a, ebyen ki manje l. Ki manje l. Gen anpil paran ki koz yo gon grenn pitit ke yo pèdi, men se sou konsyans yo timoun nan mouri. Pase vye espri sa ke w ap sèvi a, vye lwa sa ke w ap sèvi a, enben se li menm li manje pitit ou gen an. Pa bliye, Satan li menm se pi bèl grenn pitit ou gen an, se li menm l ap dèyè pou l manje. Pi bèl pitit Bondye ba ou a, se sou li zye l fikse, zye l brake pou l bre l lanmou, pou l vale l tankou tonmtonm. Ou pa leve nan paran ki gen kòb. Kijan ou pral fè gen kòb, zanmi m? Èske ou leve nan paran ki gen kòb? Èske ou te leve ou te jwenn manman w ki gen kòb? Non. Ou pa t leve jwenn papa w gen kòb. Kijan ou pral fè gen kòb? Ou pral mache nan mezi kay dyab ki gen al dèyè boul bòlèt. E dyab la li menm, li p ap ba w boul bòlèt la konsa. Se a yon kondisyon li pral ba w boul bòlèt la. Mwen vin di w maten an, sispann rayi moun pou sa l genyen. Lè w wè yon moun posede yon bagay, pa ba tèt ou pwoblèm. Pa ba tèt ou pwoblèm. Paske ou pa konn ki sakrifis. Ou pa konn nan ki san men l tranpe ki fè l posede sa l genyen an. Si w bezwen rich, vin jwenn Jezi. Paske se sèl moun ki anba zèl Kris k ap sèvi Bondye ki rich. Ki rich. E ou rich pou letan, pou letènite. Menm si ou ka wè moun nan posede milyon, bilyon, whatever, konbyen bilyon li posede a. Depi l pa gen Jezi nan lavi l, milyon l lan p ap itil li anyen. Bilyon l lan p ap itil li anyen. Menm si l ta posede, gade, avyon dènye dimansyon an. Kèlkeswa sa k ta gen nan lemonn, li ta posede l, men depi l pa gen Jezi nan lavi l, li pa anyen. Tout bagay la, se lè w gen Jezi nan lavi w, enben se lè sa w se yon gwo moun. Ou pa nenpòt moun. Ou pa nenpòt moun. E sa fè li di w, piga nou anpile richès nou sou latè. Gen bagay Bondye ap prepare pou mwen avè w. Lè jou l ap vin chèche mwen avè w, bagay sa menm zye pa ko wè l. E sa fè w ap wè Satan li menm, l ap chèche pou l fè nou pèdi syèl nou, pou l fè nou pèdi plas nou nan syèl la. Mwen avè w an nou pridan, ou menm jèn fi ki prese dan lavi. Ou fèk parèt, ou bezwen rich, ou fèk parèt, ou bezwen limena, ou fèk parèt, ou bezwen fè pale de ou. Atansyon zanmi m. Atansyon. Ou ka byen mennen vre. W ap byen mennen, ou gen lajan, w ap byen mennen vre. Men alafen, l ap tris. Paske ou pral chonje se yon pati nan kò ke ou te bay pou te gen lajan. Men poukisa lapawòl Bondye di, li di frape m va ba nou. E li di chèche nou va twouve. Tout sa k sou tè a, se pou mwen avè w yo ye. Satan pa t kreye anyen. Tout sa k sou tè a, se pou mwen avè w Senyè a kreye tout. Pou nou kapab viv, pou nou kapab jwi yo, men avèk yon bon kondisyon. Amèn wi. Jezi Kris kreye tout sa k sou tè a pou mwen avè w, pou nou kapab jwi yo ak bon kondisyon, men pa nan move kondisyon. Gen moun nan li ka chwazi bay yon grenn je li pou l gen lajan. Gen moun li chwazi bay yon ponyèt li pou l gen kòb. Gen moun nan se yon bò li bay pou l kapab gen kòb. Ou gen lajan se vre, w ap byen mennen, w ap jwi se vre, ou ap woule bèl machin, ou gen bèl kay, ou pa gen pwoblèm, ou gen konbyen sèvant k ap travay lakay ou. Men pa bliye, gen yon kontra ou te fè. Gen yon bagay, gen yon kontra ke ou te siyen. Men, atann lè lè a rive. Sa dyab la li menm, li pral pran ou, l ap manje ou. E sèl Jezi Kris, lè l ba w yon bagay, li ba w li, ou jwi l, pitit pitit ou jwi l, pitit pitit ou jwi l. E lè Jezi Kris ba w yon bagay, li pa ba ou l a kondisyon. E Satan, lè l ba w yon bagay, li ba ou l a kondisyon. Men Jezi Kris, lè l ba w yon bagay, li ba ou l, li ba ou l nèt. Pitit ou ap jwi l, e w ap jwi l avan w mouri, w ap jwi l. W ap jwi l, w ap jwi l, pitit ou ap jwi l. Mwen vin di w maten an. Sispann rayi moun pou sa l genyen. Si w mande Senyè a, l va ba ou. L ap ba ou. Si w frape pòt Senyè a, l ap louvri pou ou. Si w mande Senyè a, l a ba ou. Paske mwen avè w nou se pitit li. L ap ba nou. Men sispann moute desann kay dyab al dèyè pwen. Sispann al jete dlo nan simityè. Sispann woule chaplè. Sispann al woule devan bawon, sispann al woule nan kafou. Gen moun nan ki tèlman angaje avèk dyab, li pa janm dòmi lannwit. Pase depi lè a rive fòk l al woule nan kafou a. Jezi Kris pa t kreye w pou vi w te pase konsa. Jezi Kris pa t kreye w pou vi w nan salte konsa. Li kreye w pou sèvi l e l kreye w e o dènye jou pou al viv avè l lè l va gen pou vin chèche w la. Amèn wi. Amèn maten an zanmi m. Jezi se solisyon tout bagay. Pandan w ap chache pou gen lajan an, pandan w ap chache pou rich la, men èske si lanmò ta pase kounya la, ki kote nanm ou pral repoze l? Ou menm pastè ki gen lajan, ki rich, ou menm pastè a 40 ou chaje lajan, ou gen konbyen bòn k ap travay lakay ou, menm bòn k ap travay lakay ou an, nou pa ba l valè. Nou pa trete l jan pou n ta trete l la. Men èske si twonpèt la sone, èske ou prale? Èske si twonpèt la sone, èske ou prale? E nou swete w ke Senyè a fè w konprann tout sa ke nou sot di la. A chak lè nou fè videyo, nou pa fè videyo pou chewòf, men nou fè videyo pou nou pale ou de Bondye. Paske nan levanjil, pa gen afè ni vedèt ni soufèsta. Se dakò pou sèvi Bondye. Se dakò pou viv dan la sentete. Se dakò pou kouri pou peche. Nan levanjil pa gen afè ni atis ni soufèsta, ni chewòf. E san pa sa, èlmi an li menm, l ap itilize w, l ap fè sa l vle avè w. E nou swete w pase yon bòn jounen. Ke. Ke Senyè a beni w, ke l fè wout ansanm avè w. Ke Bondye a louvri lespri mwen avè w de jou an jou. Ke Senyè a fè nou konprann li de jou an jou. Ke Senyè a fè mwen avè w kouri pou peche lè nou wè peche a pou n kouri pou li. Pou n pa zanmi ak peche, pou n pa nan dòmi ak peche, pou n pa nan jwe mayèl ak peche. Lè nou wè peche a pou n kouri pou li. E se konsa mwen avè w n a va jwenn plis gras nan men Senyè a. Bondye beni w, pase yon bòn jounen dans le Seigneur. An nou pral priye avan nou ale. Dye fò e gran, l'alfa e l'omega, e kòmansman e lafen. Seyè, mwen di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou, mèsi pou bonte, mèsi pou mizèrikòd ou. E n ap mande w nan minit sa, Pè de glwa, ke ou va debarase nou lachè e le san, ou va lave nou, netwaye nou, pwòpte nou, Senyè. E maten an, Pè de glwa, nou di w mèsi dèske, Pè de glwa, ou te fè nou tonbe sou pasaj sa, Senyè, pou nou te kapab pataje l avèk zanmi nou yo, Pè de glwa, nou di w mèsi. E men n ap mande w maten an, Pè Sen, e chak moun, Pè de glwa, ki va gen pou tande videyo sa, e n ap mande w, Senyè, ke w va touche kè yo, Pè de glwa, ke w va fè yo pran konsyans, Senyè, de eta yo, va fè yo pran konsyans, Senyè. Èske si twonpèt la ta sone kounya, èske yo prè pou yo ale? N ap mande w maten an, Senyè, ede nou pou nou sèvi w, ede nou pou nou kouri pou peche, ede nou, Senyè, pou nou pa zanmi avèk peche, ede nou, Senyè, pou nou pa nan tonbe leve. Tanpri, Senyè, fè nou gras. Fè nou gras, Pè de glwa. Senyè, men jounen an nan men w. Men jounen pitit nou, pi jounen mari nou, jounen fanmi nou nan men w, Senyè. E chak zanmi ki va gen pou tande videyo sa, men jounen an yo nan men w, Senyè. E sa ki malad, ke ou va touche yo, sa ki sou kabann lopital, ke ou va touche yo, Pè Sen. Sa ki nan lari yo, ou va pwoteje yo, ou va kache yo, ou va kouvri yo, Senyè. E sa k ap pran imilyasyon, desepsyon, genyen moun, Pè de glwa, Senyè, lavi la pa janm gen yon souri. Gen moun, Senyè, ki pa janm gen souri. Men piske nou konnen souri soti nan ou, kontantman soti nan ou, lajwa soti nan ou, e n ap mande w maten an, ke lajwa rantre nan lavi yo, ke lajwa rantre, ke lajwa rantre, ke yo gen kè kontan. Tanpri, Senyè, kèlkeswa sa yo t ap travèse a, men n ap mande w maten an, Senyè, yo va disparèt yo nan lavi yo, ou va elimine yo nan lavi yo, Senyè, ke va fè yo kado lajwa, fè yo kado kè kontan. E se konsa, Senyè, e nou va avanse. Nou va avanse lakay ou, Pè de glwa. Nou pa priye w antanke moun ki bon, men nou priye w nan non Pitit ou Jezi Kris, e k ap viv, k ap renye pou toutan gen tan. Amèn. Pase yon bòn jounen dans le Seigneur e Maranatha. N ap gen pou nou wè pou yon lòt videyo ankò. Bondye beni w.